Hello, nou nan live la wi boss. Boss mwen live, men boss mwen. Boss mwen la. Boss nou live. Boss mwen live, mwen live boss mwen. Sa se boss mwen, sa se manager m, se PR mwen, se boss mwen. Wi, boss mwen. Wi, boss, yes. Gran boss mwen. So, Florence, eksplike moun yo, bagay de reality show a m t ap pale yo la, m t ap di pou tout moun ki ta bezwen konnen sa k te rive. Reality show ap sòti, si yo konnen sa k te pase dèyè kay mwen. So pou yo ret branche. Nan, Florence. Mwen di moun yo pou yo ret branche, reality show ap sòti, y ap konn tout pwoblèm ke dèyè kay mwen gen ladan l. Pa vre? Yes, bagay yo pa fèt kon menm jan ankò, bagay yo sonnen yon lòt jan. Wi. Tout moun ki bezwen konn sa k te pase dèyè kay mwen yo, son lòt pwoblèm kounye a, se sou www.bouyafilm.com nou pral wè epizòd la k ap rele Blondie dèyè kay. Just be talking too much shit. Hein? On moun fouye, w ap pale rans kounya. I know, right? M ap rele w back, m te rele w, nou te anba, m te desann kote w lan wi, but ou pa t la. M prale, m te nan wout, m t ap desann bò kote w lan, m t al fè cheve m, but ou pa t la, m te rele w, ou genlè t ap dòmi. So m ap rele w, m ap pral desann ankò m al fè cheve m. Lè m fin fè cheve m, men Mani la, lè m fin fè cheve m, n ap vin jwenn ou dwat. Florence, ou pa ka Mwen gon entèvyou nan Island TV aswè an, ok? Florence, ou pa ka bòs pou w ap dòmi toujou pitit. Flo, mwen gon entèvyou nan Island. Si pa bòs, ou pa ka dòmi alè sa, fò al ponche. Fò al ponche, se bòs ki dòmi. Egzakteman. Florence, ban m telefòn nan fout Mani. Florence, entèvyou avèk Island TV an aswè a 7 è edmi. So, se ou k ap fè mekòp pou mwen, tande? Mwen m ap tann ou. M ap vini, ok cheri? Florence, ban m pase Florence.